Nou chak gon misyon. Ebyen misyon pa m, se pou m afwonte tout difikilte, pwoblèm ak kèlkeswa moun ki anfas mwen. M ap goumen, lite, rive jwenn sa m t ap chache a, yon malèt. Men malèt sa, se te dènye malèt pou yo te ka afwonte. Chen an fè m pèdi 100 mil dola menn! Yo, se pou sèl bagay menn, tèt ou m ta kraze la wi menn! Gyèt manman w menn, fout kale m lajan m menn. Oh, pale avè w papa, sa k genyen menn? Sa k genyen? Bay misye dlo. Ou pa pale menm. Hey men. Se pa vle pale non menm. Pa pale menm. Yo zanmi. Chita dwat. Chita dwat. Chita dwat frè. Sa k pase, sa k pase? Pase la, mwen lage misye. Sa k pase? Shit, man! Ah! Sa k pase misye la? Bon, sa k pase? Fann tèt li! Mwen pa tou. M kwè ki toujou a misye menn. Mwen pa tou. Misye se pran apèl la vrèman vre. Misye ale. Kèt mesye. M kwè ki toujou a misye menn. Kouman w fè misye? Kouman w fè misye mouri menn? Yo misye di m. Kèt mesye. Misye ale kite m. Chen an fè m pèdi 100 mil dola menn. Yo se pou sèl bagay menn. Tèt ou m ta kraze la wi menn. Shit man. Patron, patron, di m sa pou m fè non. Non pa tire misye mesye. Non. Shit! Si m konnen menn, m te voye Zoe ranpli misyon an wi. Yeah. Non, n ap kenbe misye pou se bon nèg ki fè sa. Si l ka pot nouvèl la, li wè nèg la. Kèt. Men Zoe. Sa m di w la, e lè m te di w mete nou sou kou a. Nou pèdi kòb la. Pèdi? Kòb bòs la ka pèdi? Yo! Leve men, degaje mache, n ap kenbe misye mesye. Rekipere l wi. Kanpe, kanpe! Kanpe, kanpe, bay, bay, kòmsi bay, bay, ou pran pòz ou. Ta pou pa konbinezon. Hein? Kanpe, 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 papa, kanpe, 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 zanmi, kanpe la. Chèf la, m ap di fout misye bal tèt wi. Non, pa tiye misye, mesye. Ah, misye nan pou depòte. Fè dèyè a misye menn. Ale, papa. Oh, oh. Shit! Ou pèdi kòb la wi menn. Ou wè sa m t ap di w la, bòs la? Pa voye gare, pa voye gare! E kounya m kounya m renmen nou, nou te nan verite m wi mesye. Ah, afè gare sa mesye. Zoe menn, gen pwoblèm la wi. M wè tout bagay. Ou wè kòman n pèdi kòb la menn. Oh, pèdi? Bòs la ben, ou gen ti mantal bòs la, pa fè kaka, pèdi! Kòb sa e kòb nou l ye, menm ke l pa nan men nou wi. Wè Zoe, si m konnen menn, e ou menm m te voye al ranpli misyon an mwen menn. E paske m konnen misye m konn abitye voye misye deja ki fè ke e misye m te di ale menn. Si m konnen m te voye al ranpli misyon an mwen menm. Sa, wè n ap pale avè w nou di sa, e 3 bèl jwè nou ye. Yo, pandan se tan m ap pale a menn. E ou m pi fè konfyans nan baz la papa. Mwen lòt nèg yo m pa t vle pale devan yo. Men ou menm m pi fè konfyans nan baz la menn. Yeah, m konprann sa w di a. E nou pral fè ti jèn nan pale, n ap met grenn nan mouda n pou n tou afwonte nèg yo. Wè, wè, avou zòt. Wè depi l pa vle pale, sakaje. Tèt mwen pa la menm. Shit! Remoute moral bòs la. Fò m al pran yon ti krak. Yeah. Wè, kòmsa, wè depi l pa vini. Tonnè boule m, swa m mouri oswa tout nèg mouri nèt. Gyèt manman yo. Oh, sa ki w ap domine konsa m ap fè a? Sa k gen w ap fè? Yo. Bay lajan k ap domine m la. Sa k gen, sa lajan yo vin dèyè l nan men w, sa k pase? Mete m sou kou menn. Domine de li menm. Ebyen sa k gen, èske ou fè yon rèv wè yo vin dèyè l nan men w? Misye ap ba w pwoblèm toujou? Tout dòmi m ap dòmi yè swa a menm, m ap panse a bagay sa menm. Ebyen sa k pase menn, pale avè m m ap fè a. Piga w inosan m tiye a non menn. Inosan? Menm lè misye te inosan menm. Sa k pase? Misye mouri, li mouri nèt wi mafya. Nou nan men nou menm. Menm lè li te inosan menm. Bagay sa franchman domine mwen menm. Ok, anben w ap remèt malèt la? Oh! Monchè, bon. Bon, l ap domine w. Bon, l gentan nan san menm. Wi, l ap domine w konsa menm. Bon, sa pou m fè nou menm? Men sa ou gen pou fè. Bon, malèt ou gentan nan men w, ou pa konn sa pou fè. Tout bagay la se jwe kòb nou ye. Konsa menm lè n fin jwe la, ou pa konnen n ka gen yon pwoblèm pi devan menm. Sa m di w menm, pa di w nenpòt moun ki vle afwonte nou an, mwen prè, m prè mwen menm. M prè mwen menm. Gen manch k ap vini, m ap fè a. Sa ou poko an, sa ou poko anyen non. Sa ou poko anyen menm. Gen manch k ap vini frè. Fou. Se m pa vle nou twò cho menm. M pa vle nou twò cho menm. Li pa twò cho non menm. Sa menm. Li pa twò cho non. Yo, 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 yo. Yo, sa k pase la menm? Poze, gran bòs. Yon enfòmasyon m t ap mande w la. Wi, m ka ede w wi. Yeah. Gon aksyon k pase nan zòn nan la, gon nèg m tande yo touye la, men m bezwen ban m yon esplikasyon de sa k pase a wi. M pa konn anyen, pastè, e aprè m vin ret la wi. Enben, pa gen moun ki ret nan zòn sa. Tout moun mande, pa konnen, pa konnen sa k pase menm. Aprè m fèk vin ret nan zòn nan. Enben n t ap dòmi. M pa ka di w non. Kòman fè yon aksyon pase konsa nan yon zòn pyès moun pa okouran? Enben sa k pase menm? Mwen menm m fèk vin nan zòn nan, m pa mache. M panse ou ka ban m yon ide de sa wi bòs mwen. Sa m pa ka di w an men, m pa mache menm. Mesye, enben sa k pase menm? Nou t ap dòmi? M pa ka di w. Yon aksyon fèt konsa menm pou n kite tout nèg yo ale? Epi tou, ki aksyon ki la? Ki aksyon ki la? Mwen pou di w. Mwen m pa konnen. Gen yon nèg m tande yo tiye isit la, misye mouri, fò w ban m yon esplikasyon de sa. Bòs la, m pa ka di w anyen non. Paske m pa okouran de anyen nan bòs la. M genlè p ap jwenn nèg sa k fè aksyon an non. M pa ka di w, tcheke pi devan menm. Pi devan? Ah, mache twòp. Sa, wè si yo ta di m aksyon an pase la, ou ka viktim tou wi papa. Ok. Ah, ou di m vole papa. Ale papa. Se lajan pa m nan m vin dèyè mwen. Sa w konn pale de lajan sa konsa? Oh non mesye, yon bagay ki 2 semèn bagay n ap di m ki jan fè pale de lajan sa. Kaka w ap pale menn. Oh, pa fè m bagay sa mesye. M bezwen kòb Mati, gon kòb nan men nou depi avan 2 semèn mesye. Kounya n ap pale chèk ban mwen. Pa gen kaka konsa tande mesye. Enben fizye nou pou malèt la menn. Fizye nou. Sa k pase mesye menm? Ou konn sa n ap di an la mesye. Sa k nan may ou menm? Sa k nan may mwen? Kòb mwen m bezwen mesye. M bezwen kòb mwen. On dil fèt menn. Dil pa konn fèt konsa non mesye. On dil fèt, se pa kòb la menn. E n ap bay menn, n ap vin fè chèk mesye. M pa nan bagay sa tande papa mesye. M di nou sa. M di nou m pa nan bagay sa. Aprè de jodi kisa? Aprè de jodi kisa? Gad misye ap banm presyon menn. Sou tèt kòb la banm presyon menn. Gad jan misye frekan papa. Gad kòb mwen papa. Sou tèt kòb la misye ap banm presyon menn. Misye pa ka fòse nou ba l kòb. Papa, pa fè m kaka sa ankò tande papa. Sou tèt kòb mwen ap banm presyon menn. On kòb on dil fèt menn. W ap banm kòb la menn. Mesye poze. On dil fèt menn. On bagay ki 2 semèn misye ap bay menn. Non papa, kòb la mesye, m bezwen kòb mwen m tout mesye. Sa k di a gentan di deja. Pa fè m bagay sa mesye. Malèt la poko ap manyen. Ay gen, nou gen dwa vin afwonte nou bagay sa yo. Non misye pa poze l nan game nan menm menn. Misye pa poze l menm menn. Misye pa konnen malèt la jere n ap jere l. Yo, fò poze w tou menn. Fò poze w mafya. Dat m poze 2 semèn m gen depi m poze m wi. Men se poze santi di tande mesye. Sa k te 2 semèn nan mafya? Sa k te 2 semèn nan? Mwen te ka fè zanmi m w ap poze mafya. Yo byen poze tande papa. 2 semèn nan kòmsi 1 an li ye mwen la wi. Lè m ap kite misye mwen. E mwen si misye kontinye pale la m ka fann tèt li menm. Ou gen rezon wi mafya. Misye ranse twòp menn. Ou gen rezon menn. Se m di nou mwen men kolonbyen m ye mwen, m pa pran nan bal, m pa pran nan grenad, m pa pran nan anyen. Ou te konnen ou te ka fè misyon pou kò w, ou ta prale pou kò w. Gyèt manman w menn, fout kale m lajan m menn. Oh, pale avè w papa, sa k genyen menn? Sa k genyen? Oh, sa bon. Sista kòman w ye? Kòman jounen an te ye pou ou? Bonswa demwazèl. Talè wi, m gen yon moun k ap pale avè m, m ap reponn. Bonswa. Ok, yon enfòmasyon m t ap mande w. Kisa li ye? Jis gen yon aksyon ki pase bò isi a. Anviwon 2, 3 zè konsa, gen yon nèg yo tire sou li, misye mouri. Sa k pase? Ou pa konn kiyès ki fè aksyon sa? M pa konnen non. Bon, kòman fè tout moun mande yo pa konnen? Ou menm ou pa ret bò isi a? Mwen m pa ret bò isi a, e kote yon zanmi m vini, m fè yon ti kanpe m ap tann li. Yon ti kanpe. Men pandan m ap vin la, m wè w kanpe lontan, wi. Sa k pase? Wi, m fè yon ti kanpe paske zanmi an di m l ap vini. Zanmi an di w l ap vini. M fè yon ti kanpe m ap tann. Fò w konnen gen de aksyon k pase yon kote, ou pa dwe kanpe non, paske nenpòt moun ka viktim. M konn sa, wi. Ah bon. Bon, sa w di m nan, m pa kwè ladan non. Ah, m pa moun. Men a 0 pousan m pa kwè. Ah, m pa moun bò isit la. Anben, m pa ta konseye w rete la twòp non, paske sa vrèman tris pou ou wi. Anben dakò, mèsi wi. Mèsi. Ou pa bezwen remèsye m pou sa non, paske ou ka viktim de sa. Paske nèg sa yo gen yon pakèt bagay y ap fè bò isi a. Depi w ba yon moun fè yon bagay, vin sou li, pran l. Sèlman ou ka viktim. Fèt atansyon. Anben ok, mèsi wi, m tou deplase wi. Bon, pa konnen sa pral depan de ou menm. Dakò. Pwochèn fwa, si m vin la m wè w. Fò poze tou wi frè. Fò poze tou menm. Ki kaka, ki kaka nou sa fè la? Gyèt manman mafya. Sa w ap di la? Yo ka fann djòl ou la menm. Anvan frè. Pa gen kaka konsa. Oubyen nou toule 3 ap desann ansanm. M pral desann, lè nou desann nou pete sou mwen. Nou toule 3 ap desann ansanm mesye. Bay fout bay grangou sa yo bay avò la e visye yo ye menm. Misye visye li ye menm. An kaka menm nan djòl misye. Nou toule 3 ap desann ansanm. Pa gen kaka konsa. Ou kòb bagay gen 2 semèn deyò nap vin di sa men. Wè wè a blan pou mache tande. Blan pou mache. M pa pou mache pou kò mwen mwen menm. M di nou sa. E cheri m di nou tou. M pa fonksyone a grangou men m pa fonksyone a grangou. Ou wè m tou di sa. M pa fonksyone a grangou. Ou poko ti manyen la non frè. E tou desann ba ou a frè m. Desann ba ou a. Fò poze tande mafya. Fò poze kisa? Ah ou menm ou egare ou menm. Ou mèt frape jan w vle ou pa ka fè anyen ou menm. Blan kite misye ade. Kite misye. Kite misye lè ou nan lari ade. E bay moun pwoblèm menm ba ou. Ka konsa w de mesye. Poze. Se je je ou wè mayèt la nan men nou. M pa menm gen kontwòl mayèt la. M pa di nou anyen. Li m fann tèt nou aprè. Yo fè m dous wi menn. Pa gen kaka konsa tande mesye. Yo! Yo, Balo! Gad mesye, gad yon kaka, m pa wè misye la. Shit! Jan m wè a la, misye genlè sispèk wi. Kèt, gad yon erè m fè mesye. Sa fè wè lè bòs la voye m mesye, m pa janm dwe mache pou kò m non mesye. Wè si e nou 3 la, nou pran misye. Kèt! Nouvèl la, fò m al bay bòs la l wi. Kanmenm, kanmenm, kanmenm. Shit! Oh! Pa pran misye la. Wè misye, si misye pa youn nan nèg yo, men misye son sispèk. Fò m jwenn a misye kanmenm! Shit mesye! Kèt! Nou chak gon misyon. Ebyen misyon pa m se pou m afwonte tout difikilte, pwoblèm ak kèlkeswa moun ki anfas mwen. M ap goumen, lite, rive jwenn sa m t ap chache a, yon malèt. Men malèt sa, se te dènye malèt pou yo te ka afwonte m. Kèt, kèt, kèt! Shit! M nan dwòl, m nan dwòl la wi. Kijan m fè fin mache isi? Bon m pa met sa nan tèt mwen. Fò m rekipere malèt la kanmenm! tou sou bagay wi blan menn. Tou sou djè li menn. Men sa n ap fè a misye menn? Sa n ka fè a misye? Sa w panse menn? Èske misye, èske kisa k nan tèt misye menm? Misye menm, misye, mwen menm sa k nan tèt misye, misye genlè e razè misye razè menm. Misye genlè grangou menm. Misye grangou. Bon misye nan fre moun nan lari a menm li grangou menm. Gendwa sa misye jwenn nan pa ka pa ase pou l fè sa l bezwen monchè. Misye gendwa genlè bezwen fè kèk bagay menm. Ou pa dakò non? Sa menm la, nou pa ka di n ap fizye misye pou kòb la menm. Paske misye yon bon jwè l ye menm. Nou pa ka fè misye anyen non mafya. Men misye twò cho. Ok, m pa gen pwoblèm. N ap fè yon fason jere misye menm. Men kòman n ap jere misye la? N ap ba li nan kòb la menm. Men sèlman a kondisyon, m p ap ba l plis ke 10 000 dola. Non, men sa n ap fè menm. Nou pa pral tire nan malèt la. N ap jere misye a kòb pa nou. Nan fon pa nou. Nou poko ap manyen malèt la. Ou pa dakò non? Jan mwen a la menn, wè mèt malèt sa menm. Si l te ka jwenn nou, l tou fizye nou, l t ap fizye nou menm. E malèt sa p ap soti kote li a non mafya. M pa ka di anyen nan bagay sa non menn. Chak lè m di w ke nou poko ap manyen malèt la, e pa pou si afwontman an vini nèg vin nan bouda nou bagay sa yo, epi pou nou bay malèt non frè. Non menn. Ay, kòb la gentan gen bidjè menn. Fò w wè sa menn mafya. Mwen menm tout lide m genlè se yon inosan misye ye a menn. Tout lide m menn. Sa ap domine m anpil. Pou inosan? Wi. Ki zafè inosan menn? Gèt manman inosan mafya. What the fuck de fucking inosan w ap pale a la menn? Ebyen, sa n ap fè nan ka sa? Enben jere pou n jere misye menn. Kòm ou ban m, kòm ou ban m bagay la, kòm ou ban m tout detay. Men sèlman jere misye menn. Pou misye pa fè sa l ap fè a, yon bon lè m ka fann tèt li menn. Dakò wi menn. Mwen m pa renmen lè nèg ap moute konsa non baz. Ou konprann sa m di w la? Pale misye menn. Ebyen ann kontinye wout nou nan tèt. Yes. Kèt. Yo bòs la, sa k gen la? Oh, Steevy, sa k gen la? Boze. Yeah, sa k gen menm? Ah, m pa gen kote w la non. Ah, ou konnen. Poste la menn. M t ap fè yon ti antrènman la menn. Sa k gen menm kot Zoe? Ah, misye di m l al fè yon vire nan lari a la, li poste. Shit! Bagay yo myèl pou nou la wi menn, fò n jere sa la wi. E nèg la k anndan an, ou poko di m anyen non. Banm pwoblèm menn, yon kòb nan men nèg yo depi semèn pase. 2 semèn menn. Shit menn. Sa m ta fè la non? M razè menn. Shit. Nou banm pwoblèm anpil wi menn. Se pase m pa pral nan kaka avè nou de wè. Tounen m tounen menn. M pral kaka a nèg yo, misye oze l rale zam sou mwen kareman menn. Shit menn. Se fè m fistre wi menn. Kèt. Ba gade mwen ki bon ka fon dil la menn. Shit. Sa m fè la ankò? Sa m pa fè la ankò menn. Paske talè la wout sa lib menn. Pa gen moun ki pase menn. Shit. Yo menm, bagay yo myèl menm. Yo fò n jere bagay yo wi papa. Ou poko di m anyen sa pou m fè non mwen. Yo, kontwòl manèt la pou n genyen menn. Yo, konn sa n ap fè? Nou pral antre anndan menn, nou pral kesyone misye. Fò misye pale ban nou. Si misye pa di nou nan men kiyès malèt la ye la, nou pap ka jwenn li non. Fò misye pale ban nou menn, paske e kontwòl manèt la nou bezwen genyen menn. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm menn. Ebyen bòs sa e jan m te di w la wi. N ap kale misye anpil, n ap bat misye anpil pou l di nou nan men kiyès malèt la ye, paske depi l pot nouvèl li konn tout bagay. Wè plan m, se ba misye kou an menn. Ba misye kou an. N ap vide dlo sou misye, n ap ba misye kou an pou misye ka pale menn. Paske, yo, jan malèt la pase a menn, m pa fin renmen l. Ou konprann? Misye anndan an la, m gentan met yon sachè nwa nan tèt misye, apre sa, m met misye kouche anndan. M gentan mare misye. Ou gentan mare misye? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Nou pral jere sa menn. Nou pral salanbre misye menn.